Vaksen pou kowonaviris. Anpil moun ap di ke yo jwenn vaksen pou kowonaviris. Petèt se pa enfòmasyon ke nou kapab demanti, men vi avèk rechèch ke n fè, se vre ke gen yon antrepriz amerikèn ki se Oxford ki nan dosye rechèch pou vaksen kont kowonaviris lan ki antame yon ansanm de rechèch. Pa kont, se vre pa vaksen an pase nan premye faz, li pase nan dezyèm faz. Li rantre an tès sur être humain. Yon sètèn de 130 moun ki te sipoze fè tès de vaksen an. Pa kont, poko genyen yon vaksen ki disponib vrèman pou kowonaviris. An efè, kounye a, ann panse si ta gen yon vaksen disponib pou kowonaviris, epi vaksen an ta sòti Lèzetazini. Anpil moun sè dènye tan ap kestyone kapasite teknolojik, sitou sur le plan medikal ke Lèzetazini genyen, men pa bliye, Lèzetazini Damerik se youn nan peyi ki gen sanse, ki gen yon mega ekonomi, sa vle di ki prè pou envesti kèlkeswa kantite milyon ou milya posib lan nan teknoloji medikal li an. Petèt ke nou pa, ke nou menm nou pa metrize oubyen nou pa chwazi kòmsi pale de sa. Sa vle di jodi a la, m panse ke kesyon vaksen pou kowonaviris lan, franchman, li sanse out de siksè. E se si siksè a, se yon antrepriz amerikèn, se Lèzetazini k ap pote l. Se vre ke maladi a soti Lachin, Lachin bay li, men Lèzetazini li menm, l ap fè tout sa k depann de li, devlope yon vaksen pou geri l. Kwak anpil moun, anpil espesyalis te toujou di ke se te Lachin ki t ap geri l, men malerezman, se ameriken yo ki sanse antame pwosesis lan. N ap swiv sa l pral bay, men gen yon ansanm de tès, gen yon ansanm de moun ki gentan teste, òlyaki, si n gade la, gen yon ansanm de moun ki gentan teste, yo fè yon ansanm de tantativ, sa vle di sa se nan dezyèm faz la vaksen an ye la a, ok, yon ansanm de tantativ pou pwouve si wi ou non vaksen an ap apwouve, si wi ou non vaksen an ap gen yon enpak pozitif. Sa vle di ni mwen ni ou nou pa ka di wi jiska dat gen yon vaksen pou kowonaviris, men sèl sa n konnen, gen yon antrepriz amerikèn ki se Oxfam k ap travay trè fò, ok, k ap travay trè fò pou wè kòmsi kòman yo ka pote yon koudèy oubyen m te ka di fon pote boure la pou rive jwenn yon vaksen pou devlope pou kowonaviris. Se vre kowonaviris fè anpil raj nan mond lan, li met dlo nan zye anpil moun. E se si li kreye yon pakèt pwoblèm psikolojik, aleng de pwoblèm ekonomik, yon nèg ka di bon, ekonomikman m frape, ekonomikman men jan l ye, men jan l ye. Pa kont, kowonaviris lan mezanmi, li vrèman kreye des enpak di e grav nan mond lan. M panse chak gen de seri moun nan vi an, enklizivman mwen menm, chak fwa w pale de kowonaviris, gon ansanm de moun ki te tèlman enpòtan nan vi w, so chak fwa w pale de kowonaviris sanse se yon kout pik ou pran. Men m ap di w lavi pa fini, petèt nou te fèt pou n viv e n fèt pou n mouri. Kwak nou p ap janm kapab abitye avèk lanmò, men jiska dat, Lèzetazini sur la bonne voie a, l ap fè, y ap fè tout sa k posib de yo pou wè kòmsi kòman ke yo kapab vini avèk yon vaksen teknolojik pou jere kesyon kowonaviris la. Ok. De tout fason, m espere ke vaksen an ap vini, l ap sòti, e se si l ap bay rezilta, e se si m espere ke vaksen sa a fèt sanse san politik, ki pou gen tou senpleman de rezilta medisinal ki pou pèmèt ke vaksen an distribye nan tout. mond lan pou pèmèt ke kowonaviris la frennen.